gason pou mwen, m ap mete l deyò. Paske mwen m pa ka gen yon gason li pa itil mwen anyen. M ap mete l deyò mwen, m ap mete l deyò. M ap mete l, m ap pran tout sa l posede, tout sa l genyen, mwen m pa ka gen yon gason li pa itil mwen anyen ki bagay sa. M ap met tout, m ap mete tout, tout la pou li. M pa bezwen sa anyen, li pa bezwen konnen m pa fanm ankò, m pa bezwen l ankò. Mwen m ap mete tout la, tout la Cheri, sa k pase? Ale, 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 wè. Ale deyò. Tande sa m di w lan, pran tout sa ou posede isi a. Ki jan sa, cheri? Tout sa m posede pou mwen isi a? Tout sa w posede, m pral kòmanse. Ale, non. Ale, kisa? Kòman ale non? Cheri, di mwen tout sa m posede, wi. Non. E sèl ou m posede, wi, cheri. Ou posede. Sèl ou menm m posede, cheri. Non, cheri, sèl ou menm m posede. Non, cheri, sèl ou menm m posede, cheri. Cheri, non, sèl ou menm m posede. Non, cheri, e sèl ou m posede, cheri. Vini, cheri. Ou se tout sa m genyen, ou se tout sa m bezwen, ou se tout sa k rete, apre tout sa m pèdi, ou se trezò kache, sèl sa mwen posede, ou se tout anndan mwen, nanm mwen, ou se. Ou se melodi m enspire lè kòd gita m dezakòde. Lè chalè lanmou mwen gen pou ou a nan kè m ap debòde. Ou s on anj, yon fenomèn, yon bote natirèl. Se ou k fè m kwè jounen jodi a yon fanm ka fidèl.